Bonswa, bonswa, bonswa avèk chak grenn fanatik Pwomosyon Kreyòl yo. Jous nou konnen non an deja, se Kendy Mix oubyen Pè Kendy. Mwen vini la pou m kapab remèsye chak grenn moun ki ap swiv chanèl la. Malgre oparavan nou te kòmanse avèk yon premye feyton, nou pa t kontinye l, nou vin kòmanse a yon dezyèm ankò, jan nou reyalize feyton an pou nou te kapab fini l, pou nou te kapab fè kè fanatik yo kontan. Erèzman, mwen jous aktè yo k t ap jwe a, yo pa gen tan tou, jous sa fè feyton an mal fini. Konprann? Jan nou te bezwen l fini an, li pa fini konsa. Men, m konnen sa fè anpil moun dekouraje, anpil moun pa swiv chanèl la ankò, men jodi an, m ap di w, ou menm ki te kite chanèl la, ki pa t swiv li, retounen, ou mèt retounen vin swiv chanèl Pwomosyon Kreyòl la. Paske ane chanje, Pwomosyon Kreyòl chanje osi. Pou w kapab pa pèdi okenn videyo nou, okenn feyton n ap poste sou chanèl la, retounen vin swiv chanèl Pwomosyon Kreyòl la. Mwen priye w an gras. Epi tou, toujou pataje videyo nou yo pou nou, abòne pou moun ki pa t ko abòne, envite yon zanmi w vin abòne, ban nou ti grenn like lan, epi pa bliye kite yon mo de kòmantè kòm yon mo de ankourajman pou nou, pou nou kapab toujou ankouraje nan travay la, pou nou pa dekouraje. Paske ou konnen, Pwomosyon Kreyòl ap travay pou fè kè fans li yo kontan. Konprann? Pou l fè kè fanatik li yo kontan. Konprann? Jous, nou menm tou, toujou sipòte aktè, aktris ki nan Pwomosyon Kreyòl yo, k ap travay pou nou. Jous mwen di w sa ankò, 2020 an la, pral gen bagay sou chanèl Pwomosyon Kreyòl la. E pa bliye nou te di nan videyo pase yo, nou pral kreye yon lòt chanèl. Lòt chanèl sa ou mèt al poste w tann lòt chanèl sa k ap vini an paske chanèl sa pral gen bagay sou li. Pral gen bagay sou li. M kapab di w sou tou lè de chanèl yo, pou ane 2020 an la, chanèl yo pral gen bagay sou yo. Prepare w ou menm ki pa t ko abòne epi pa bliye pou pa gade yo pou kont ou. Vin kouri envite yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou li ka pa pèdi okenn videyo nou yo. Mwen salye chakenn fanatik yo, chakenn moun ki ap swiv chanèl yo, toujou ban nou sipò nou lè nou lage yon videyo ki toujou kòmante anba l, ki toujou ba nou grenn like lan, mwen di yo mèsi. San nou pa bliye Jeff 3 paske Jeff 3 toujou avèk nou, nou gen Watson Cherilis ki toujou avèk nou. Nou gen ankò John Alexis ki pa janm rate nou nan okenn videyo. Bon, anfen, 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 anfen. Mwen pa jis kapab sonje non tout fanatik yo. Tout fanatik yo ki ap swiv nou sou chanèl la paske yo anpil e nou konnen malgre Pwomosyon Kreyòl pa lage, pa poste yon videyo souvan men li toujou gen moun ki ap swiv li, li toujou gen moun ansanm avè l. Mwen di chakenn moun yo mèsi, mwen kwè w ap jwenn chakenn grenn aktris, aktè ki nan Pwomosyon Kreyòl pase ba yon videyo pou remèsiman, pou remèsye w dèske w toujou sipòte avèk yo, ou toujou bay tan w, ou toujou ban nou sipò w. Konprann? Jous. Se sa sèlman m te pase di nou maten an, se pa grand choz. Epi m ap tou di w tou, diran semèn yo nou gen dwa ba ou, apati de feyton yo, nou gen dwa ba ou yon videyo de 3 minit konsa, diran semèn yo, apati de feyton yo. Jous, m ap kite nimewo telefòn mwen, ou menm ki kapab bezwen, ou kapab rele m nan nimewo sa a ki se 809 357 92 82. 809 357 92 82. Ok fans mwen yo, se sa m te pase di nou. Jous mwen kwè n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò k ap vini trè byento. Bye.